Eh, pitit ou chita. Bon, m chita avè w non. Chita non. Kòman w ye? M anfòm, wi, e ou menm? Mwen la. M ap gade. Apre sa, sa w fè? Apre sa, sa m fè? M pa fè anyen. Jis lekòl mwen, epi tou senp. E ou menm? Ah, mwen la. Sèl bagay m bezwen antre nan inivèsite an. M poko ka wè kòman pou m ale. Mwen menm tou m bezwen antre nan inivèsite an la tou. M bezwen fini ansanm avèk bagay etid sa a, epi pou m ka antre nan inivèsite. Apre sa, ou pa ban m nouvèl ou non. Ban m nouvèl ou non. Sa w fè, sa w regle, kisa w genyen, ke, bon, m pa konnen kòman w kapab di sa, kisa ke ou genyen, ou bezwen mete sou pye, ou di mwen, m pa konnen. Bon, m poko gen plis aktivite pou m mete sou pye, e ou konnen l deja, m ap viv nan kay la poukont mwen, menm si ke absans manman m toumante m, men m ap viv poukont mwen. Aprè sa, Wi. M ap jis pou m, m ap bat pou m ka fini jis ansanm avèk lekòl lan, epi pou m ka antre nan inivèsite. Se sa ke m bezwen, se sa ke m anvi. Aprè sa, ou menm, ou pa gen anyen ke w antreprann, tou sa? Ah! La seule chose, pou tout sa m wè m te ka al aprann, M ap reflechi de sa, men m pa konn pou ou menm. Paske m fini, m gen yon bon tan depi m tèmine, paske m bezwen antre nan inivèsite. Sa fè yon bon ti tan. Bon, m poko wè nan ki fakilte m te ka ale. Men fò m ale kanmenm. Enben, fò w ale, wi. Se sa ki enpòtan, fò w ale. Ban m di w non, pitit. Gon ti patnè yo rele Christo, ke ou ka pa rekonèt li, konsa tou ou ka rekonèt li. Fò m prezante w li. Mennaj mwen. Mwen ansanm avè l depi lè n nan setyèm. Ah bon? Ou gen bon tan ansanm? Wi. E ou menm, degaje w pou w fè chwa pa w la. Tann dat sa a. Ou deja konnen m poko nan bagay sa yo. Ou poko nan bagay sa yo? Non, m poko nan bagay sa yo. An palan, mwen menm sèl ou gen kòm zanmi oubyen? Bon, ou menm ansanm avèk lòt vwazin nan, men ou konnen ou menm plis alèz ansanm avèk ou. Men lòt vwazin nan, nou toujou wè, nou toujou pale, tou sa, men nou pa alèz jan ke Atansyon! Chouchou, ou konnen zanmi pa fèt a twa. Lè zanmi an fèt a twa, lòt la ka pral di w pote ale vini, di men sa ke lòt la fè poutan l pap sa vre. Ou konnen ke tripotay ap monte, tripotay ap desann. Fò evite jan de bagay sa yo, swa w zanmi avè m, swa w pa zanmi avè m ankò. Swa w pran vwazin ou an kòm zanmi. Paske mwen menm m vle w pou zanmi. Ou pa bezwen rive jiske la. Pap gen pyès e tripotaj k ap fè va e vyen. Ke m ta swete sa. Ebyen, ann fon ti mache. Paske konnen pap ka rete. Pa gen pwoblèm non. A wi sa tout bagay anfòm. Ebyen ankò. Ya, tout bagay anfòm. Pa janm tande madanm mwen non men. Kèt, fò m ta gad si m ka ba l yon bri la, epa se ti madanm mwen renmen menn. So, m pa janm tande l menn, shit. Gad si m ka ba l yon bri. Kèt, m pa jwenn li non menn. Shit man, sa k pase konsa menn? Kèt menn. Waw, m pa jwenn fanm nan non menn. Shit. Men nèg yo menn, m pa konn sa m ta fè. Kèt men, dat sa telefòn nan ap sone bagay menn, shit. Pa jwenn manzè non menn. Ye mesye, sa k gen la? Al poze, poze. M pa wè nou menm non mesye. Ah wè nèg solo n ap fon ti kouri la. Gen menm, n ap drip wi. N ap drip wi men, sa k gen frè? Nèg solo ankò. Pa nou menm non isi. Nou pa janm tande bon konnen men. Nèg ap pe. Ah, m pa janm wè men. Sa k fè, sa k genyen men. Nèg solo bò atè a nèg ye men. Ou konnen men. W ap byen pase. A ki bon sa men. Ah, mon frè, monchè, w ap byen pase. Wè nou k ap jwe, bon nou sot fè ti kouri. Ah, bon konnen, ou konnen bagay sante a n ap jere men. Ou konnen, nèg konnen. Enben, sa k pase, pa ka twò noke non men. Lè ti kouri n ap fè la. Se sa, m chavire. M chavire, men n ap pale men. Respè, frè. Respè, bèl jwèt. Bonsoir. Salut madame. Salut. E pa ti mesye di bonjou pa reponn. Ah, mwen menm. Ou genlè byen enterese. Ann ale pitit. Oh, gade l. Se sa. Se sa ki sa? Anyen. Oh. Jan m wè ti gason sa k ap gade m la, ta midi pou m pran chans mwen. Ou kwè ti nèg la renmen m tout bon vre? Antouka, m p ap prese pou m pa pran kou menm jan ansanm avèk medam sa yo m wè deyò a. Chouchou! Chouchou! Madou! Antre non! Bon madanm, bon cheri, kòman w ye chouchou? M anfòm wi. Sa fè lontan m pa wè w wi. Chita non. Ok. Bon, di m sa k ap fèt menm non. Ah, nou la, m poze. E ou menm? Bon, m pa regle anyen non. Paske m wè vizaj ou chanje. Vizaj mwen chanje? Wi. Vrèman? Wi. Kisa ke ou remake konsa? Non, vizaj ou vrèman parèt tris. An pasan pitit, ban m di w. Ban m zen non. Pandan m t ap mache ansanm avèk Tamy, wi, nou kwaze ansanm avèk de ti mesye k ap kouri. Epi, men nan yo de a, gen youn nan yo k ap gade m. Bon. Epi, Tamy di pou m pran chans mwen, ou konnen. Men m on ti jan pè. Ou konnen jèn gason de nos jours kounye a, yo vrèman mato. Depi yo rankontre ansanm avèk ou, yo te gentan renmen w, yo gentan ap chouchoute w, ba w adrès kote yo rete. Epi otan se pa anyen y ap regle ansanm avèk ou. Ya, m konn sa, men se sa k fè m pa fokis sou bagay konsa wi, anplis ou deja konnen m tou. Ok, mwen konsèy m ap ba ou, ou konnen depi lontan ou abite nan kay la pou kont ou, ou pa gen moun k ap ede w, fò w mete tèt ou sou, fò w plase tèt ou sou zepòl ou, sa w vle reyalize a pou w reyalize l demen si Dye ve pou w moun nan vi w. Ya, se sa l ye, se sa l ap toujou ye. Wi pitit, kenbe la pa lage. Mwen ou konnen m se yon bagay m te gen pou m al regle, fò m mwen ale, fò m ale pou m al regle. M kite w la wi, n ap pale yon pwochèn fwa. Ebyen pa gen pwoblèm non. Dakò cheri. Dakò. Ebyen pa gen pwoblèm non, babay. Kèt, sa m pral fè la? Ban m al kot Tamy. Oh, yo, yo, bro! Again, man! Again, man. I'm poze, man. M te machin mwen nan garaj la, sa k pase, man? Sa k pase? Ah, ou konnen son bagay. Machin pa konn pa toutan pale. Ah, ou konnen son bagay, man. Ah, sa pa enpòtan plis. Se pa bon, mwen, pa enpòtan plis, non, sa k pase? Ou konnen solo. Ah, mwen sou lage wi, man. Ah, pa, ah, bon, mwen sa, konn brother pa lage brother. Konn se bagay, man. Sa k pase, man, sa k pase, man? Yo di non, man. Ki pa sa, man, pa manti non, man. Yo, m tèlman gen pwoblèm la, man. Yo, man, dènyèman, m pa ba w manti, men pandan m t ap kouri a, man, yo pa t gen demwazèl m te kwaze avè a, man. Sa tèlman domine m, man. Ou enterese? Oh, demwazèl la domine m, franchman domine m, wi, man. Sa w fè? Ah, sou li? M pa rive sou li, men bon, se pa yo ye, m pa konn se pa yo ye. Yo, fò m ale, men. M pa t ka pa nan zòn nan, m pa pase lakay ou, men. Machin mwen nan gaz anlè a la, men. M ap rive nan gaz anlè a, men. Men pa sa nan fè. Ah, m konn se pa yo ye, men. Yo, men frè m. chouchou, kòman w ye? Epi lakay ou m ta pral la wi. Se vre? Epi sòti m ap sòti la wi. Kilè w pral la? Yon transfè m pral pran. Ou pa janm pa al nan biwo w menm. Bon w konnen, fò m ale, paske se sou li m viv. Ebyen n ap sot ansanm. Ebyen, ann ale non. Sa gen pitit, oh, sa gen pitit depi maten m wè w konsa. Di m sa k pase non, men bagay yo toujou sou ou. Pitit, sa w konnen, depi maten lè w fin di m bagay sa a, afè de bagay ti nèg sa, bagay sa tèlman toumante lespri m. Pa di m non. Wi, bagay sa tèlman boulvèse m anfen. Ebyen, ou konnen n pap ka tèlman rete pou n pale, ou konnen fò m al dè bagay non. Ebyen, n ap ankò cheri. Dakò bby. Dakò. Bonjou. Eksprè w fè? Non. Bonswa. Bonswa. M sonje m kwaze w deja. Mwen menm tou wi. Quelle coïncidence, hein? Wi, m kwaze avè w deja. Men m pa raple m non. Mwen menm tou m pa raple m. Kèt, gon bagay m vle di chouchou wi. Bon m al apwoche li m pati.